Kòman w ap bay konsa menm? On piti konsa w ap vle m bay, sa w te vle m fè? Ah, baz, ou wè m pase lakay ou a? M tèlman grangou tou mwen menm, m pase lakay ou a m pa jwenn anyen. Enben, bon m grangou epi ou pase lakay la ou te bezwen jwenn yon bagay? Non, ou gon jan ou rete tou grangou epi tou menn manje lakay ou sere. Mwen m pa. Kòman, on moun fou m ye, di pou m ta ret grangou m ap baye epi pou manje sere lakay mwen? Monchè, fò n ta fè yon jan n al manje yon bagay menn. E w wè kote m ye a la patizan m pa fè yon pa la, m gon randevou la. Randevou. Mwen. Lè a rive la. Kote w pral la? Mwen pa bay tout bagay pou konnen non, gen bagay se sekrè yo ye wi. Ah monchè, nou grangou menn. Kot ti machin nan pou n ale pou n pran bagay menn? Yon frè, se madanm mwen k ap vin kote m. Ou grangou al manje. Mwen menm depi m jwenn madanm mwen, m konble. Lè madanm ou bò kote w, vant ou plen. Alèz. Sa rele lamou. Lanmou, lanmou merite tout bagay la. Ah mwen m damou madanm mwen papa. Sa k gen la menm? Oh, apa nou? Sa k gen la menm? Sa k poze menm? Gade yon peyi menm. Peyi a menm pa menm ki jan l ap pou lage nou la menm. Bon, kote w bay la? Grangou nan mouda m, m vin kay ti chapo, m vin dèyè yon ti bagay m manje, m vin kote w la. Kòman w pale, w pale konsa, w sanble moun ki sot fimen bwòs. Bon, ou konnen m konn fimen bwòs men. Ou wè lè w pale, w pale. Grangou ap fè m pale. Tande, pou sa nou sot ap plenyen an men e pou li l vin la tou. M pa rete non paske baz sa pa gen kòb m lage kò m nan lòt baz w ap lage w menm. Non men baz sa pa nan vòlè l pa gen kòb. E pa nan vòlè. Epi sa ti chapo men ti chapo gen kòb li. Wi bon m pa nan gen kòb menm. Wap peye ou tou non. Ap peye kòb pou bon. M ap pote w pou sa ka manje. Quelle chance. A few moments later. Wi pitit. Bon sa k regle menm? An m la pitit. Kote w sot la w bèl konsa? Bon anlè a la m sòti wi. Pitit ou pa wè ti chapo m wi. Oh ti chapo men anlè a la wi. Li te di l pral sòti avè m wi, li m ap chèche la pou l pa mennen m sòti. Ou bèl timoun konkou. Nan ki moman nou te lage kò la nan ti chapo? Oh kòman nan ti chapo a? Ti chapo sa la. Piga w rayi w rayi m paske w te di l avan w pral sòti avè m nan non. Ti chapo, bon ti chapo pa gon goud nan mouda l alevwa pou l ta manje yon pen chèch epi tou pral nan sòti a ti chapo. M te gentan konnen wi, timoun yo te di m konsa w gen lanbisyon. Ou rayi lanbisyon pou ti chapo la m gen lanbisyon, m pap janm konsa. Paske w tande m di konsa, m pap janm konsa. Paske w tande m di konsa ti chapo pral sòti avè m, m gentan gon gwo nanm pou sa. Ebyen sè m ale non, pou ti chapo pa ka manje yon pen chèch alevwa m ta di w pral sòti avan alevwa m ta di w la konsa. Ebyen ale ale non. Dada! Men mwen cheri. Men mwen tou wi. Ou di m men ou tou. Ah men ou men mwen wi. Bon ou menm ki di w pral sòti avè m kounya la gad figi ti chapo mesye. Cheri ou wè la tout pòch mwen nan wè m pa gon goud la wè. M pa gon goud. Ou wè tout pòch mwen vid la. Men sa Naïka t ap di a wi. Naïka di konsa kou bay manti twòp. Ou fin fè m abiye m met rad sou mwen pou w ka al mennen m manje ou pral sòti avè m ti chapo kounya la e poto sa w ban mwen. Se wè se moun ou pa renmen benyen wi kounya m fè w benyen ou met rad sou ou. M te chofe dlo a wi. Mwen konn gade w M te chofe dlo a wi. Men kounya m vin la ou di m konsa w ap sòti avè m fè tout sa k depann de mwen. Ti chapo vin mennen m al mennen m sòti mwen. Se m pa gon goud. Epi tou e restoran an ba vann chè. Kòman l vann chè a pa gen vann meyè mache. Manmi sa nou m ap dekonpoze sou kont ou la ti chapo mwen mennen m sòti. Nan men cheri a bon dekonpoze a m gentan di w m pa gon goud. Gad anbrate sak atè a pou wè si w pa jwenn anyen ladan. Oh!